Bonjou, bonswa tout zanmi m yo, se Dèt One ki retounen nan kay la avèk nou, avèk yon lòt videyo. Pandan n ap distrè nou, nou pral distrè nou ansanm, m ap mande w pa bliye pataje, kòmante, share videyo an e abòne avèk chanèl lan pou nou kapab jwenn plis videyo. Mwen prepare, gen plizyè fason ke prepare gratine pòmdetè. Mwen pral montre nou youn nan fason yo e m ap pote plizyè fason pou nou. E sa k pi fasil, sa nou pi renmen an, nou kapab fè l. Ok, sa se dlo ke m gentan mete la pou mwen mete pòmdetè a bouyi. M ap mete sèl nan dlo a men m pap mete twòp, nou pral wè ansanm avè m. Jis paske nou konnen fwomaj la. Mwen renmen itilize fwomaj sa sitou lè m ap fè gratine, se paske li pa gen anpil grès, li renmen, li jis kreme, li jis, li banm sa ke m bezwen, jis kreme, kòmsi pla, men li pa jete grès ladan. Mwen gen vyann mouli, ok, mwen gen vyann mouli, mwen genyen farin, m pral montre nou ke kòman nou kapab fè yon sòs bechamèl san ke nou pa bezwen pase farin nan nan grès ki ka koz lòt pwoblèm, paske imajine w lè farin nan ap pase, l ap fri, menm ke se avèk fe dou, ou fè l pa twòp dife, men m panse ke l ka bay pwoblèm. Pou evite, m ap montre nou lòt fason ke nou kapab prepare sòs bechamèl lan. Mwen gen pwavwon la, mwen gen zonyon, mwen gen pòmdetè, mwen genyen fwomaj, mwen genyen lèt, sèl, epis mwen yo la, bè, epis, piman. Ok, mwen genyen tout sa yo la ke pou mwen prepare makawoni gratine a. M ap mande nou envite yon zanmi nou, yon fanmi nou vini swiv resèt yo ansanm avèk nou, paske m ap travay trè, trè, trè di pou nou e m toujou pote bagay ki nouvo pou nou, yon bagay ke nou kapab fè byen fasil, ki p ap bay okenn pwoblèm. An nou pral kòmanse ansanm. Kòman ke nou pral prepare bagay yo, nou prale ansanm. Ok, m pral mete sèl la. M di nou m p ap mete twòp sèl paske fwomaj lan, sa m pral itilize yo, gentan gen sèl. M jis sèlman mete 2 kiyè sèl, paske nou wè kantite pòmdetè lan ye. Ok. M jis mete 2 kiyè sèl paske nou wè kantite pòmdetè lan ye. Ok. M pral lave yo, m mete dlo cho. Ok. Mwen foubi yo byen byen. Foubi e vin jwenn ke m ap ba yo 2 dlo. Sa e premye dlo a m ap retire a. Dezyèm dlo a m ap mete yon ti sitwon ladan l oubyen yon ti vinèg ladan li pou m ka ba li dezyèm dlo a. Sa se dezyèm dlo a. M ajoute vinèg la pou mwen kapab soke li. Ok, mwen mete l. M pral kite l kwit. M pral kouvri l pou l kwit. Pou m si ke li kwit byen, m ap pike l avèk yon kouto pou m rantre. Oubyen yon kwidan. Si ke l rantre ladan l byen fasil, pòmdetè m gentan kwit pou l pa twò pran, pou l pa twò kwit kraze, pou l pran twòp dlo. Ok, sa se pòmdetè la, m gentan kale l. Nou wè? Se ke li kwit. Kisa m pral fè? M pa rache l twò piti. M pa rache l twò piti. Ok, paske m pral brase li, m pral mete, m pral pase kiyè a ladan pou yo pa twò kraze. Ok. Men ni. M ap jis ajoute yon ti pwav. Ok, m pa ajoute anpil, m jis ajoute yon ti pwav ladan. E pi, m ap ajoute lwil oliv. Lwil oliv la m ap mete ladan nan, se jis pou l ka, pou l pa twò sèk. Pou l pa twò sèk. M mete ladan. Epi mwen fè melanj la. Ok. Ou wè si m pa t mete lwil oliv lan, li t ap kraze pandan m ap brase l lan. Li t ap kraze. Kounye a, mwen si ke li pran ti... Li pran lwil oliv la rantre ladan. Men ni. Epi ti pwav lan tou. Ou ka, si w renmen pwav lan, ou ka mete. Si w pa renmen pwav lan, ou pa bezwen tiye tèt ou, ou pa gen pwav, ou ka fè l konsa. Ok. Sa se vyann mouli a. M sot vide yon dlo. M prepare yon dlo, m met asid ladan. M te vide sou li epi m pase l, m jis koule l nan paswa. Pou l te ka degoute. Sa se vyann mouli a ke mwen mete la. Dife m gentan louvri anba l. M pral mete epis. Ok. Men ni m kòmanse ajoute epis la. Mwen renmen sitou lè epis la natirèl konsa, mwen renmen anpil epis nan manje mwen lè m ap fè. Mwen mete epis mwen, ok. N ap toujou wè imaj pou videyo, e sa k fè m debouche l. N ap toujou wè se avèk sa yo m sèvi, avèk manje m, men manje m toujou byen, byen gou. Ok, m p ap mete anpil pwav paske m te gentan mete pwav nan pòmdetè lan. Mwen jis ajoute yon ti pwav tou piti. Epi m ajoute yon ti sèl. Ok, m ap jis kite li konsa jiskaske li kwit. Bon, l ap manke yon ti epis. M mete yon lòt kiyè ankò. M ap kite li kwit. Ok. M pral ajoute bè lan. Mwen ajoute bè. E m ap mete yon ti lwil oliv. Sa se fas la ke m ap prepare byen fasil, byen senp, pa konplike. Pou ni gason, pou nenpòt moun kapab fè li byen fasil. M pa ajoute dlo, se menm dlo l ankò k ap kwit li. M ap jis kite l kwit jiskaske l seche. Si m kite l kouvri, l ap jete, kouvèti ap jete plis dlo ladan l, m ap kite l kòmanse bouyi, apre sa m ap retire kouvèti lan jis pou l kapab fin seche pou kò l. N ap wè l kòmanse sèch. Ok. Vyann mouli pa pran tan pou l kwit. Sitou vyann mouli sa l te byen fen. Li pa t gen gwo chè ladan l, nou te wè sa tou. Se bagay ou t ap annik lage l nan dlo pou w lave l, se pa nan paswa ou te mete l, ou t ap gaspiye l. Li t ap gaspiye. Se sa fè l pa fè, nou wè l pa fè bout bout, epi sa ki bout yo, ou kraze l. Ok. Nou wè, li seche. N ap wè l pa gen twòp lwil tou. Wè. Paske m pa t met anpil. Mwen pral ajoute, m di nou sa deja, mwen pa sèvi avèk pat tomat. Mwen pa sèvi avèk pat tomat. M bezwen l pran ti koulè. M ajoute ti ragou sa ladan. Ok. Se koulè sa. Koulè sa bon. Lè w ap prepare fas lan, m pa prepare li, m pa fè l twò sèk, ni twò dlo tou, kòmsi pou l mòl mòl lage. Ou fè l antre de. Konprann? Fè l antre de. M ap kite l sou dife a, men m p ap kouvri l ankò. Ok, m p ap kouvri l, paske si m kouvri l, kouvèti an ap jete dlo ladan l. Li pral vin gen anpil dlo, sèke m p ap jwenn li jan ke m bezwen l nan. M ap kite l konsa pou l fè yon ti sèch. Li gentan bon. Sa se pwavwon an. Se sa k fè m pa renmen mete pwavwon nan frizè. Paske ou pa vin jwenn jan w bezwen l aprè lè w ap itilize l la, ou pa jwenn li konsa. Ou konnen pwavwon deja pou tèt pa l se dlo, epi lè w al mete l kote li vin fè glas, lè l vin ap, lè glas lan kòmsi l ap vin deglase, li vin mou. Sa se zonyon an. Ok. Epi, fas mwen bon, m p ap kite l twòp tan sou dife a. Jis pou, paske konnen l pral pase anba fou, pou sa yo pa twò twò kraze. M pa rache yo piti. Jis pou yo kapab rete jan ke m bezwen l lan. Konprann? Mwen fini avèk fas mwen. Kounye a nou pral wè jan ke mwen prepare sòs bechamel la. Ok, m pral montre nou jan ke m prepare sòs bechamel la. Evite fri, sitou farin kri, fri nan bè. Menm ke se avèk fe dou. Ok, m desann volim nan. Sa se lèt lan. M ajoute. Sa se farin nan. Ka montre nou. Ok. Mwen mete l ladan. Sa se bè lan. Li te nan frijidè konnen m mete l deyò l gon bon ti tan chalè a fè li fè l sa. Ki fè l parèt konsa. Ok, men bè a. Avèk fe dou m ap brase l, m ap brase l jiskaske li vin pran fòm ke m bezwen nan. M toujou ap brase l, li gentan pa menm jan. N ap wè sa tou, li gentan pa menm jan, li kòmanse kole. Li kòmanse epè jan ke m bezwen nan. Pou kontinye brase l. Ok, men rezilta. M pa fè l twò di, ni tou m pa fè li twò bon, men rezilta. Ok. Ok, sa se pòmdetè la m te prepare. M pral mete, m ap mete yon kouch anba plato a. Ok. Mete yon kouch anba plato a. Paske mwen menm m pa fè anpil. E plato m, plato a gwo. M te voye mari m al achte yon ti plato pou mwen, se gwo sa li te, sa yo li te pote. Ok, m fin mete kouch la. N ap byen gade. Ok, men ni. M kouvri tout anba plato a ansanm avèk li. M petèt pa gen kouvri l avè l. Kounye a, mwen prale. Kounye a m pral mete fas la. Sa se youn nan fason mwen di nou m konnen fè makaroni gratine. Gen plizyè fason kòmsi m konn toujou itilize lè m ap fè lè m ap fè manje m. Manje m toujou gen menm gou. Pafwa youn konn pi gou ke lòt. Men m toujou parèt avèk plizyè fason ke m fè manje. M pa kenbe yon sèl stil manje. Ok, m fin mete l. Mwen gen 2 fwomaj nan menm la. M pral rache tikal tikal mete a sou kote yo. Mete lage ladann. Ok, mwen fini. M pral ajoute sòs bechamel la. Mwen ajoute sòs bechamel la sou li. Li Ok, lè mwen fin mete, m pral mete lòt kouch la. Fwomaj la, lè w ap manje l, si fwomaj sa tonbe anba dan w, li vrèman gou l gon lòt savè. Ok. Si nou enterese, pa bliye, pa bliye, pa bliye, pataje, like, kòmante. E ou menm ki potko abone a chanèl la, fè li. E m di mèsi a tout zanmi, tout fanmi ki gentan fè pati chanèl mwen an. M ap panse pou nou. M ap vini avèk lòt resèt pou nou. Ok? Kounye a mwen mete lòt kouch la. Mete lòt kouch pòmdetè a. N ap wè m pa mete cheese pa, m pa mete fwomaj la. Fwomaj rache ke m gen la, m pa mete l pa anba. Se paske m gentan itilize fwomaj, lòt fwomaj lan, epi sòs bechamèl lan, m mete l, e m pa t vle l gen twòp fwomaj tou, pou evite m ap jis kite pou anlè a. Mwen fin mete l konsa, kounye a mwen mete sòs bechamèl. Ok. Mwen ajoute pou m al mete li anba fou. Di m sa w renmen, kòmantè yo enpòtan pou mwen. Di m sa w renmen, di m sa w pa renmen. E pi, fè l, fè m konnen ki rezilta nou jwenn ladan. Kounya sa se fwomaj lan mwen pral mete sou li. Mwen fin mete fwomaj lan, ok. Mwen jis pase kiyè an sou li jis pou l ka rantre, pou l pa rete twòp anlè l, pou l fonse l avèk sòs bechamèl la. Ok. Ebyen, mwen pral mete l anba fou a la, mes amours. M panse n ap byen enjoy li ansanm avè m la. Menm ke sa fè m mal, nou pa la pou m ba nou goute pou nou wè rezilta, men n ap fè li kanmenm lakay nou. N a di m sa nou panse. Ok, avan m mete l anba fou, mwen siye sou kote yo. Kote te gen ti gaz pou l pa boule, pou plato a pa vin parèt lèd. Ok.